Salutations à toutes, super branchés, à tout abòne Football Ma Passion yo. Byenvini nan dezyèm epizòd Foot Ma Passion pou sezon 1 an. E nan premye epizòd la, nou te pale ansanm avèk ou de envansyon football e diferan règ ki genyen nan jwèt sa. Jodi a la nou pral prezante ou rektang vè la ki se tèren de jeu a. Nou pral ba ou mezi tèren an e anpil patikilarite nou pral ba ou. Nou pral ba ou tou 10 pi gran stad ki genyen nan mond lan. Nou pral pale ou de sa yo avèk anpil lòt bagay ankò, men avan tou, fòk nou salye tout super abòne nou yo, tout moun ki rantre nan fanbase nou an. Aktyèlman la nou genyen Evky, Jeff, Info Poupa, Wizy, Carlos, Mena, nou genyen Misou, bèl moun, Yadli Alexis, bèl moun ankò, Fortune, Jean Gali, Wally, Biros, Talia, James, Anilus, e nou genyen Boulcho tou, ki se pami moun sa yo ki te nan fanbase, ki te nan kòmantè yo nan premye epizòd Foot Ma Passion. Pa bliye non pa mwen se John Adnerson Gustave, aka El Fenomeno, El Negrito. E anpil moun nan moun sa yo te kòmante Negrito a lapayè ki se slogan Foot Ma Passion pou premye sezon sa. E nou pral pale ansanm avèk ou de, jan ke m te anonse li, de rektang vè la, ki se tèren de jeu a. Ebyen, tèren de jeu sa, mezanmi, nou pral pale de anpil bagay. Tèren de jeu a, nou pral pale de mezi li, nou pral pale otou de 10 pi gran stad ki genyen nan mond lan aktyèlman. Rete branche, si ou vle konnen tout bagay sa yo, fòk ou rete jiskaske epizòd sa li menm li fini. Ebyen, rektang vè sa, li, nou konnen yon rektang, dimansyon li, li mezire an longè e an lajè. Ebyen, rektang vè sa, ki se tèren de jeu a, pou li reglemantè, la FIFA li menm, li bay antre 90 e 120 mèt de longè, 90 e 120 mèt de longè, 100 a 130 yard, ki se inite orijinèl e nan lwa foutbòl la, ki te konn mezire tèren yo an yard. Ebyen, lajè la, li sipoze konpri antre 50 e 100 yard, ou di mwens 45 e 90 mèt, an longè de 90 a 120 mèt, an lajè de 45 a 90 mèt. Ebyen, sifas oubyen è, lè nou di nou ap kalkile sifas yon tèren oubyen è li, nou ap kalkile se longè miltipliye pa lajè la li menm, e ki ap ban nou 4050 mèt kare, de 4050 mèt kare a 10800 mèt kare, se mezi reglemantè sifas yon tèren de jeu. Nou pral ba ou istwa règ sa yo ki te vini ansanm avèk la FIFA, ki te vini ansanm avèk de règ e pou mezire yon tèren de jeu. An 1862, pa t gen règ nan kesyon tèren de jeu. An 1863, te gen premye endikasyon sou tèren de jeu a. Te gen le règlement de Cambridge. Te gen an 1875, sou presyon Sheffield Foot, e yo te otorize yon bar transvèsal olye de yon riban wouj ki te konn fikse sou de poto yo. An 1891, te vin gen filè. An menm 1891 sa, te vin gen sifas reparasyon sou tèren foutbòl la. An 1892, te vin gen restriksyon pou gadyen but yo ki pa t kapab touche balon avèk men yo lè ke balon an li deyò sifas de reparasyon an. An 1897, te vin gen yon arc de cercle ki te devan sifas de reparasyon an. N ap pouswiv ansanm avèk règ aktyèl yo. Sifas la li kapab natirèl ou di mwens atifisyèl, pelouz vèt, jeneralman rektangilè, e se fòm tèren an. Ebyen, liy, genyen de liy ki a pli long ke lòt nan dimansyon tèren an, se la ligne de touche. Gen de liy de touche, yo chak nan yon bò. Se sa ki reprezante longè tèren an, an lajè, e se ligne des buts. Pwen santral o milieu de la ligne médiane. Gen yon pwen santral o milieu de la ligne médiane. Pwen santral sa li menm, li sitiye li nan mitan tèren an e nan mitan liy medyàn nan, li antoure de yon sèk, e sèk sa ki gen reyon 9 mèt 15, e si m di reyon an 9 mèt 15, dyamèt li ap 18 mèt 30. Tout liy e bar yo, yo mezire 12 santimèt, lè m di 12 santimèt, èske m ka pale de epesè, nan yon jan pou nou konprann. Liy ansanm avèk bar yo, pa egzanp poto yo, ansanm avèk liy de but, liy de touch, yo tout mezire 12 santimèt, lè m di 12 santimèt, se an lajè ke chak liy sa yo, yo menm yo genyen. Genyen 2 liy ki pèpandikilè a la ligne de but et à l'extérieur de chaque poteau. 2 liy sa yo, yo pèpandikilè ansanm avèk liy de but la, ki se liy kote kan an li menm li ye a. Epi yo à l'extérieur de chaque poteau. Epi yo a 5,5 mèt de gòl la, 5,5 mèt 50 de liy de but la. E 2 liy sa yo, yo ini pa yon paralèl a liy de but la. Ebyen, se la limit 5 mèt 50 lan li menm li ye. Se 2 pèpandikilè ki ini pa yon, 2 pèpandikilè a liy de but, liy de but la, ki ini pa yon paralèl a liy de but la. 2 liy ankò a leksteryè de liy de but la, a leksteryè de liy sa ke m sot pale w de yo a, 2 liy sa yo a 16,5 mèt de liy de but la, yo ini pa yon paralèl a liy de but la, e se liy sa yo ki fòme sifas de reparasyon an, e a lenteryè de sifas reparasyon an, gen yon pwen ki plase a 11 mèt de liy de but la e ki a egal distans a montan de but yo. Pwen sa li rele pwen de penalti oubyen pwen de reparasyon. A leksteryè de sifas la, yon ak de sèk, ak de sèk la ki gen pou sant pwen penalti a, ebyen se li menm ki ak de sèk sa ki fòme ak ki devan sifas de reparasyon an. Se an gwo sa ki reprezante yon tèren foutbòl, yon tèren de je. Medam, medmwazèl e mesye, nou pral pase aktyèlman a 10 pi gwo stad e tèren de je ki genyen nan mond lan aktyèlman. Premye stad la, premye stad la, gen anpil moun ki kapab kòmanse ap poze tèt yo kesyon, ki kote nou ye nan nivo sa, pa egzanp nan peyi pa nou. Fòk mwen di w, Ayiti pa gen stad ki nan 10 pi gwo stad nan mond lan. Nou gen yon stad ki rele stad Sylvio Cator, si yon moun, nou gen yon sèl stad, a vrè di, stad Sylvio Cator, ki pote non yon ansyen atlèt ayisyen. Men kounye a la nou pral pale w de meyè stad yo. Si yon moun ta vle pale de meyè stad yo san ke l pa antre nan lis sa ke m ap bay la, li kapab ale nan Santiago Bernabéu, Stamford Bridge, Stade de France, Wembley, Emirates Stadium, avèk anpil lòt ankò. Pou kounye a la, Wanda Stadium, Juventus Stadium, Allianz Arena, San Siro, Giuseppe Meazza ki se menm stad la, Artemio Franchi, etc. Men kounye a la m pral ba ou 10 meyè yo, 10 pi gwo stad yo. Se nan kritè nou itilize pou nou chache 10 stad sa yo, se kritè kapasite. Premye stad la, li rele Stade du 1er mai, May 1st. Li sitiye an Kore di Nò. E li te inogire premye me 1989 a Wongnando, ki se yon il o milye de yon flèv ki rele Taedong, nan sant de Pyongyang, ki se kapital Kore di Nò. Nou wè m ap pale lòt lang. E stad sa a, li menm ki se pi gran stad ki genyen nan mond lan, li gen yon kapasite de 150 000 plas, tande sa byen, 150 000 plas asiz, 150 000 plas kote moun kapab chita. Li se stad seleksyon Kore a, seleksyon Kore di Nò la ki pote non Cholina. Dezyèm stad la, anpil moun kapab ap atann yo de anpil stad, gen anpil stad nou pap tande la, e nou te panse ke yo te pami pi gran stad nan mond lan, ebyen yo pa la. Dezyèm stad la, li se Camp Nou. Camp Nou, oubyen ou kapab di Estadi del Barcelona. Estadi del Barcelona ki se non ke l te gen an 1957, lè ke l t ap inogire, ebyen non stad sa li menm li te vin chanje. li te vin chanje nan ane 2000 yo, kote ke yo ta pral vin ba li non Camp Nou ki siyifi nouvo stad. Li genyen yon kapasite de plis de, e se pli gran stad an Ewòp dayè, yon kapasite de 99 354 plas, ki se stad ekip FC Barcelone nan. FC Barcelone nou konnen, pou moun ki pa konnen, ki genyen ladan li, ki ap jwe Lionel Messi, ki genyen Suarez, ki genyen Griezmann, ki genyen Dembélé, anpil lòt jwè ankò. Nan istwa li, ki genyen de jwè tankou Diego Maradona, ki genyen Ronald Koeman, Ronaldinho, nou kapab di Rivaldo, nou kapab di Juan Roman Riquelme, etc. An twazyèm pozisyon genyen FNB Stadium. FNB Stadium, ki se yon stad ki sitiye a Johannesburg, an Afrik di Sid, ki genyen yon kapasite de 94 700 plas asiz. E an 1989, stad sa li te inogire. Ebyen, se nan stad sa ke match ouvèti Koup di Mond 2006 la li menm li te fèt. An katriyèm pozisyon, se Rose Bowl, ki se yon stad ki sitiye nan peyi Lèzetazini, ki sitiye li a Pasadena, an Kalifòni. Li gen yon kapasite de 92 600 plas. Li te resevwa final Koup di Mond 1994 la, se katriyèm pli gran stad ki genyen nan mond lan. N ap pouswiv la ansanm avèk yon stad ki sitiye li an Angletè, an senkyèm pozisyon, stad Wembley, Wembley Stadium, ki sitiye li menm an Angletè, nan nòdwès de Lond. Ebyen se, jan m t ap di la, se senkyèm stad ki pi gran nan mond lan, dezyèm an Ewòp aprè Camp Nou an de ekip FC Barcelone nan. Li inogire an 2007, se stad seleksyon Angletè la, les Three Lions. Ebyen se tou ansyen stad ekip Tottenham nan ki gen stad pa li kounye a la, Tottenham Hotspurs. Se stad sa ki pli chè nan listwa, stad sa li koute anviwon 1,5 milya dewo. Ebyen li gen yon kapasite de 90 000 plas e li te resevwa, li pral resevwa pwochèn final Koup dEwòp dè Nasyon an ki pap fèt nan ane sa ankò, ki te sipoze fèt ane sa, e nou pa konn kilè li ap fèt. Koup dEwòp sa ki pral fèt nan 12 vil diferan, e lè nou di 12 vil, se pou kapab komemore e selebre 60 an depi ke konpetisyon sa ki rele Koup dEwòp dè Nasyon an li menm li te kòmanse. An sizyèm pozisyon, gen Stad Azadi ki an Iran, 90 000 plas, e li te inogire an 1974 pou okazyon Je Pan-Azyatik yo ki te kòmanse an 1974. Ebyen, je sa yo, ce sont des jeux ki sanblab avèk Jeux Olympiques yo, men ki fèt an Azi, ant peyi azyatik yo, e miltispò. Ebyen, se nan ide sa ke yo te kòmanse ansanm avèk, ke yo te inogire yon stad ki rele Stad Azadi, ki pran 90 000 plas an Iran. An setyèm pozisyon, gen Stad Nasyonal Bukit Jalil an Malezi. Tande byen, setyèm pozisyon, Stad Nasyonal Bukit Jalil an Malezi. Li sitiye a Kuala Lumpur an Malezi. Li konstwi pou akeyi Je Commonwealth yo ki te fèt nan ane 1998. Ebyen, se stad prensipal seleksyon Malezi a. Li gen yon kapasite de 87 411 plas. An setyèm pozisyon, se stad nasyonal Bukit Jalil ki an Malezi. An uityèm pozisyon, la nou tonbe an Amerik, nou tonbe an Amerik la, se stad Azteca ki o Meksik. Stad Azteca, li te kapab dezyèm, men li uityèm. Lè m di w li te kapab dezyèm nan, se pa rapò ansanm avèk kapasite li ke yo gen an konsiderasyon. Ebyen, stad sa li te gen yon kapasite de 114 580 plas, ebyen, yo vin, aprè renovasyon li, jounen jodi a, li vin gen 87 000 plas, ebyen, se stad, se sa ki fè, olye de dezyèm pozisyon, kounye a la, li vin plase an uityèm pozisyon. Stad sa, se premye stad, ban m di l an fransè pou nou, c'est le premier stade à avoir accueilli deux finales de Coupe du monde de football. D'abord en 1970, Coupe du monde ki te ranpòte pa le Brésil de Pelé, epi an 1986, Coupe du monde ki ta pral ranpòte pa l'Argentine de Diego Armando Maradona, El Pibe de Oro. Ebyen, stad sa, se stad mitik Azteca a ki sitiye l o Meksik. Nevyèm pozisyon, stad Borg Al Arab ki an Ejip, ki konstwi pa lame ejipsyèn dayè e sè enjenyè. Yo te konstwi stad sa, se an pèspektiv avèk kandidati yo pou òganizasyon mondyal 2010 la. Ebyen, se nevyèm stad ki pli gran nan mond lan e dezyèm stad ki pli gran nan kontinan afriken an aprè FNB Stadium. Kapasite li se 85 000 plas. Ebyen, nou prale la an dizyèm plas. Dizyèm plas la, yo mete Stade de France lan. An reyalite, li trèzyèm. Men akoz de tout sa ke li ye, tout sa ke l reprezante, ebyen, nou konsidere li kòm etan dizyèm pli gran stad nan mond lan ke tout moun konnen sou non Stade de France, ki sitiye an Frans byen si. Li inogire an 1998 an pèspektiv avèk koup di mond ki ta pral òganize nan peyi Lafrans, koup di mond ki te ranpòte dayè pa ekip fransèz la, seleksyon fransèz la ki te pase seleksyon brezilyèn ki te genyen ladan li dè zetwal tankou Ronaldo et tant d'autres. 3 gòl a 0 avèk yon double de Zinedine Zidane e yon gòl de Emmanuel Petit. Ebyen se nan stad sa ke tout bagay sa yo menm yo ta pral fèt. Ebyen stad sa li gen yon kapasite de 81 338 plas pou foutbòl oubyen rugby, 75 000 plas pou atletism e 96 000 plas pou konsè. Nou wè pou ki rezon nou pat kapab pa mete Stade de France nan pami pli gran stad ki genyen nan mond lan. Ebyen, lòt patikilarite ankò, se sèlman stad nan mond lan, c'est le seul stade au monde à avoir accueilli à la fois yon final de Coupe du Monde ki te fèt an 98, ke Brezil te genyen, ke Lafrans te genyen 3 gòl a 0 fas ekip brezilyèn nan, e yon final de Coupe du Monde de rugby an 2007, yon final Euro 2016 ke ekip pòtigèz la ta pral ranpòte an pwolongasyon avèk yon gòl d'Eder, le Portugal de Cristiano Ronaldo, ebyen, ki ta pral ranpòte Euro 2016 la. Ebyen, se tout patikilarite sa yo ki fè ke Stade de France la, li menm, li pa t ka pa konsidere pami 10 pli gran stad nan mond lan. Se la ke n ap di w mèsi. E mwen te gen yon pwomès ke m te fè nou pa rapò ansanm avèk lè m t ap pale de lwa jwèt la, lè m te rive nan sa ki gen pou wè ansanm avèk òje yo. Mwen te di nou mwen pral vin di nou nan ki match ke yo te gen òje ki te sisite anpil diskisyon atravè lemond. Se paske gen anpil moun ki pa konprann lwa sa a menm e nan foutbòl la ki rele hors-jeu. Ebyen, se Brezil ki t ap afwonte seleksyon venezyelèn nan nan dènye Kopa Amerika, e match ki ta pral fini sou yon skò nil e vyèj 0-0. Ebyen, gen yon gòl ki te fèt, mwen, si m pa twonpe m, a la 87èm minit de jeu, ki ta pral anile pa abit asistan yo ki te nan var la, moun ki te nan videyo abitraj la, pou yon hors-jeu ke anpil moun, anpil diskisyon ta pral fèt sou hors-jeu sa nan mond lan. Ebyen, se akoz de mank de konpreyansyon de lwa sa ki rele hors-jeu nan jwèt foutbòl la. Ebyen, hors-jeu a kisa li ye? Jwè ki pral resevwa balon an, posib jwè ki pral resevwa balon an, li pa sipoze an avans de avan dènye jwè ekip advès la. Avan dènye jwè la, li kapab gòlkipè a tou. Paske sa k fè diskisyon an te fèt, se paske te gen yon defansè seleksyon venezyelèn nan ki te prèske sou liy de but la. Epi gadyen an li menm li t ap sòti, li te sou menm liy ansanm avèk Roberto Firmino, pandan ke Philippe Coutinho li menm li ta pral mete frap la. Ebyen, aprè frap Coutinho a, ebyen Firmino li menm li te an avan ke Fariñez ki se gòlkipè ekip seleksyon venezyelèn nan ki te osi avan dènye jwè seleksyon venezyelèn nan, avan dènye defansè. Ebyen, se lè sa nou ta pral konsidere ke Coutinho menm, kòm li genyen enfliyans nan gòl la, e li te an pozisyon avanse paske li te an avan ke avan dènye jwè ekip advès la oubyen avan dènye defansè la. Ebyen, Fariñez li menm li te konsidere kòm avan dènye jwè la. Ebyen, mwen espere ke nou konprann. Nou kapab al chèche li, nou kapab al chèche Venezuela, Brezil, Copa America 2019. Oudimwens nou kapab chèche hors-jeu Venezuela Brezil sou YouTube, nou kapab jwenn li e konprann sa ke m ap di a. E se la ke n ap remèsye ou, n ap mande ou ke ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Gen anpil bagay ki pral vini, gen anpil travay la li apèn kòmanse. E nou gen anpil materyèl ke nou menm nou ap fè akizisyon de yo menm pou nou kapab fè yon pi bèl travay, yon pi bon travay pou nou kapab rive sou ou ki se prensipal bòs nou, prensipal fanatik nou. Se ansanm avèk ou ke n ap fè wout la. N ap mande ou pou w kapab abòne. Se pi gwo fason ou kapab sipòte travay sa, se abòne, kòmante, pataje, j'aime. Epi n ap toujou resevwa konsèy ou yo tou sou nimewo WhatsApp nou ki toujou disponib nan deskripsyon videyo yo. Nou sou Football Ma Passion sou YouTube, Le Football Ma Passion sou Facebook, ki se paj Facebook gwoup sa tou. E n ap mande ou ke ou kapab kontinye sipòte nou nan sans sa, nan sans sa ke w ap pataje travay nou yo e ban nou konsèy. Ou kapab fè sa sou, jan ke m t ap di w li a, nimewo WhatsApp nou, e pou nou kapab mete w sou gwoup la tou, gwoup Football Ma Passion, gwoup WhatsApp ke nou genyen an, ou kapab fè sa sou +569 46 75 76 71, e ou kapab kontakte nou tou sou Facebook. Se la n ap di w mèsi. E mèsi, nou remèsye w dèske ou te pran plezi gade nou. Nou pral vini ansanm avèk epizòd 3 a pou ou, epizòd 3 ki pral gen anpil bagay ki pral pale ladan li. Ou menm ki gen anpil dout sou sa ki gen pou wè ansanm avèk pozisyon dè jwè sur le terrain, ebyen plasman, fòmasyon, ebyen nou pral vini ansanm avèk tout sa yo pou nou pral fè ou konnen kisa ki yon gardyen but, yon defansè santral, yon milye defansif, yon libero, yon lateral, yon nimewo 9, yon elye. Nou pral vini ansanm avèk tout detay sa yo pou ou nan epizòd 3 Le Football Ma Passion. E nou remèsye ou, n ap mande ou ke ou kapab kontinye pataje e fè travay la li menm li rive pi lwen. Epi ban nou konsèy ou atravè nimewo sa a ke nou pral kite nan deskripsyon videyo a. Mèsi dèske ou t ap gade nou. Babay tout moun, que Dieu vous bénisse.